Kòman nou ye, kòman nou ye, nou deja wè kiyès sa, se pa Tchopicho, e n ap eskize m paske m gon ti grip k ap deranje mwen. Men m anvi di yon bagay, m pa yon nèg ki renmen antre nan jan de bagay sa yo, men m ap swiv sitiyasyon peyi a, m wè kòman bagay yo ye, m panse ke fòk mwen fè yon ti pale kòm sitwayen, kòm sitwayen. Mesye, sa m ap gade la a, pa janm wè sa oken kote. Jamè. Mesye, pou yon gang touye tout polisye sa yo, li kenbe kò yo, li kenbe cha, li kenbe youn nan pi gwo zam peyi a genyen, ki se yon M60, M60, pou lapolis al negosye. Ou konn sa k lèd la? Nèg yo pran nou pou yon pakèt bèt. Nèg yo pran nou pou yon pakèt moun sòt. Yo sòti yon tenten pou yo di yo fon operasyon pou yo rekipere yon cha. Pandansetan nèg yo gen 5 moun anndan. Nou pa ka kontwole konbyen moun ki mouri. Nèg yo di nou 5. Nou pa konnen. Paske nou pa ka gen, nou pa ka pran anyen nan men nèg sa yo. Nou pa kapab. Pou yon nèg di m w al negosye, kisa w jwenn nan men bandi a, se yon cha. Ou pran cha a, ou kite nèg ki pèdi vi yo nan men bandi. Sa vle di, bandi yo imilye lapolis nasyonal. Imilye. Imilye, imilye lapolis nasyonal. Mwen menm jodi a, si m te yon polisye, m t ap chèche yon lòt bagay m fè. Paske respè a, nou pèdi sa nèt jodi a. Nou pèdi sa nèt jodi a. Menm lè nan yon semèn, 2 semèn, nou ta tounen Vilaj de Dye pou n al batay, nou genyen batay la, pa gen moun k ap janm respekte nou mesye. Jamè, sa nou fè jodi a. Sa pa janm fèt nan oken kote. Pou lapolis kite de polisye, de kò de polisye. Negosyasyon l se pou yon cha blende. Sa k lèd la, ou pa ka nan batay avèk bandi. Bandi a pran zam ou. Tèlman l santi w fèb, li ba w zam ou bak pou w vin batay avè l ankò. Mesye, bagay la tris. Li ba w zam ou ankò pou w ka vin batay avè l. Paske l konnen feblès ou. Enkonpetans. Nou pa konpetan pou yon djòb, nou pran n kanmenm. Mesye, lavi moun nan men nou. Lavi moun se nan men nou pa kab jwe a sa. Nou pa kapab bay yon lòt ki kapab. Mesye, sa n ap fè la a? M pa janm wè yo derespekte oken polis nan polisye nan eta sa a. Pa janm wè yon enstitisyon si grav konsa. Se grav! Pitit nou ap gade. Se sa n ap ba li kòm rezilta? Se sa n ap bay kòm rezilta la a? Bon, pito n pa t fè sa menm. Pito n te just di, ok, mesye, nou pa kapab, ann kanpe la. Men negosye avèk bandi pou yon cha epi w gen kò polisye ki nan men yo, Sa se yon bagay ki grav. Demen, tout polisye ta dwe kite sa. Mwen menm si m ta polisye, m t ap kite sa. M t ap demisyone. Menm nèg chèf leta yo, m pa wè a ki nen, a ki kouraj y ap vin eksplike sa a. Fò pa moun pou vin eksplike sa a. Sa k grav la, y ap vin bay manti, se nan operasyon. Mesye, pa fè sa. Se vi moun ki nan men nou. Nou pa ka ap jwe a vi moun konsa. Imilyasyon. Imilyasyon. Yo imilye tout polis depi w nan kò enstitisyon sa. Yo imilye w. Yo pa bezwen w. Retire kò w kote w ye a. La pa pou ou. La pa pou ou. Nèg k ap dirije, ke l te minis, prezidan, djòb sa pa pou ou, retire kò w. Ou pa kapab, ou enkonpetan. Kisa? Kiyès k ap panse pou nou? M konnen n gen konseye k ap ba, n ap bay lajan chak mwa. Moun sa yo poukisa y ap touche? Men mwen menm ki pa konseye nou, si n ta mande m sa, m t ap di non mesye li pa ka fèt. Nou pa k ap negosye avèk bandi pou l ba nou zam nou bak. Pou n tounen al goumen ak bandi. Sa pa janm fèt. Se imilye. Peyi a gen yon 2 chèf izo manno. Se yo k ap dirije la a. Epi gon lòt bagay yo pwouve nou tou. Se pa lapolis ki fè yo bay yo. Gen yon lòt moun ki pi gwo chèf pase nou ki fè yo ba nou sa a. Nèg yo gen pi gwo chèf ke sa. Ke nou menm. Nèg yo gen pi gwo chèf ke nou menm. M garanti nou, si chèf ki nan tèt Izo a Manno a, m pa konn Ti Lapli, Ti Manno oubyen bagay, m pa konn non yo, si yo di bay kò yo, n ap jwenn kò yo. Chèche konn chèf yo, y ap fè nou jwenn kò yo. Men mesye, nou dwe demisyone. M pa wè a ki nen n ap vin parèt nan figi moun pou n pale a moun kòm polisye. Antouka, se tris. Se konsa n ap fè yon peyi? Se konsa? Ok. Ah man, m tèlman, I don't know. Sa fè m mal. Li fè m mal. Li fè m mal kòm Ayisyen, kòm sitwayen. Pèp Ayisyen, se sa m ka di nou. Sekirite nou, se nan men nou li ye. Se pa nan men moun sa yo. Make sure nou chache zam legal met nan men nou. Chak Ayisyen ta dwe gen yon zam legal nan men yo. Sinon, pi devan, se Izo, Ti Lapli, kèlkeswa non yo genyen yo, se yo k pral chèf peyi a. Se yo ki deja chèf la. Paske yo mete gouvènman an, lapolis ajenou la jodi a. Pou enkonpetans yo. Mèsi.